Chi baby, konnen m ap di w sa. Dimanch swa, mwen souse yon zozo, m p ap janm souse zozo sa nan vi m ankò. Chi baby, zozo a tèlman long, li gen venn sou li, tèt li laj. Chi baby, Fazi, how you doing, baby? Zozo sa tèlman bèl, li long, li gwo. Pou m souse l, bebe, se ajenou m oblije mete m kenbe de senti nèg la. Epi m ouvè dyòl mwen byen laj tankou yon kayiman. Epi zozo a antre nan lalwèt mwen, bouch mwen plen krache. Epi zozo ap sekrete nan krache nan bouch mwen, l ap fè katchak, katchak, katchak. Ou konprann sa m di w la? M kenbe nèg la nan de senti, m ap antre zozo a, m ap soti zozo a anndan bouch mwen. Men se nan de senti nèg la m kenbe l. Epi zozo a rive nan lalwèt mwen. Epi zozo ap, bouch mwen plen krache, zozo ap sekrete nan krache nan bouch mwen, l ap fè kim, l ap fè katchak, katchak. Epi men m ap pase anba boul grenn nan lejèman, m ap karese boul grenn nan. Chi baby! Nèg sa rive yon kote l di, Jenny, m ap voye. Gon kote m tape le pous m nan lang mwen, m tape nan pwent tete dwat li, epi m fè lang mwen di, m tape nan boul grenn yo, tèk, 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 tankou yon machin a koud, chi baby. Nèg sa rive yon kote li shake, l ap pran malkadi nan men, li di, Jenny, m ap fout fou, m di ret la. M di ou pa gen, li di m ap pete kabann, m di non, li di l ap vole, m kenbe l. M di ret la. M tape le pous mwen nan lang mwen, m tape nan de pwent tete l, epi m fè lang mwen di, m ap manje anba boul grenn li, tèk, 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 tèk. Chi baby, to be honest, baby, like, m tèlman enjoy ti bèf sa m bay nèg sa. Mwen tèlman santi egzakteman mwen byen souse zozo a. Ah, m pa konn si sa rive w deja pandan w ap fè yon ti bèf epi w ap mastibe. Sa konn rive w deja pandan w ap souse yon zozo w ap mastibe? Oh, it's a nice vibe. M renmen li, se yon bèl vibe li ye. Oh my God. Li eksite w plis sou sa, li eksite w plis sou koupe a. Pandan w ap, egzakteman. Pandan w ajenou kon, w ap mastibe epi w ap, ou pran zozo w file nan dwèt, nan, anndan lalwèt ou, dwat. E pa nan deyò mete l non, nan lalwèt ou pou bouch ou ka gen krache, pou bouch ou ka gen saliv. Paske imedyatman w ap souse zozo a, ou pa foure l nan lalwèt ou, nan gòj ou, bouch ou ap sèk, dan w ap pran nan zozo a, ap blese zozo nèg lan. Se sa k fè. Egzakteman. Fò w ap touse, fò w ap trangle anba zozo a, fò je w ap fè dlo anba bwa. Fòk zozo a rive nan lalwèt ou pou bouch ou plen krache. Paske depi w tande ke ou p ap souse, ou pa, zozo a pa rive nan lalwèt ou, bouch ou ap sèk. Byenveni nouvo abòne yo, welcome. W ap blese nèg la. Abòne avè nou back aprè. Bay pou nou la, aswè la, gon ti Mwen pale manman. Ebyen se sa ke m ap di w la. So nòmalman anpil moun panse souse zozo a se konsa. Non, anpil nèg wè k fou k ap vole. Fò w konn souse zozo. Konn souse zozo a se pa ret konsa w rete w souse zozo. Souse zozo gen teknik li. Ou pa ka ap souse zozo, ou p ap manyen anba boul grenn nèg lan, ou p ap karese anba boul grenn nèg lan. Paske nè san, ya, tout tan zozo. Epi tou, fò medam yo souse boul grenn tou, se vrèman enpòtan, fò souse boul grenn mesye yo tou. Chi baby, boul grenn tèlman sansib, ou pa ka souse boul grenn non, ou tete boul grenn. Paske imedyatman ou souse boul grenn, l ap fè nèg la fè l mal. Boul grenn e tankou tete w li ye wi, li sansib, l ap fè w mal. Yes. Kisa w fè, w fè lang ou di, ou tape nan boul grenn nan, se la nè sanzitif yo, ou e la w dejwe nèg la. Men boul grenn sa se yon pati sansib nan kò l tou, pa vre? Boul grenn nan. Boul grenn nan se yon pati sansib, se sa k fè w pa ka souse l, l ap fè nèg la mal. Se tete w tete l, ou fè l lang ou di, ou tape l tèk tèk, ou pa konnen lè chen ap brèlèt? Tèk, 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 ou pase e lang ou fè di ou ka mouye saliv ou, mouye lèv ou. Epi ou fè lang ou di ou pase l nan boul grenn nan, tèk, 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 se sa k ap. Paske gen de pafwa lè w ap souse boul grenn nan, boul grenn nèg la konn tèlman fè l mal, w ap wè l anmwe l konn vole, li pa gen sansasyon. W ap wè gen nèg ki pa renmen w manyen boul grenn yo, paske li konnen l ap fè l mal. Ou wè teknik sa, si w konnen l, ou poko janm jwenn yon nèg ki pa dakò moun manyen boul grenn li, paske l ap fè l mal. M toujou konn panse se sansib. Nè a la fè l mal, boul grenn li tankou tete w li, depi w tande yo frape l, depi l frape l, l ap fè l mal. Li sansib anpil, l ap fè l mal. So se sa k fè se la ou fè di ou tape l nan boul grenn nan. Ou la? Ou tape l nan boul grenn nan, tèt, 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 tankou machin a koud. Ou wè de bò lenn nèg la? Tankou si lè w ap pentire yon mi kay, ou monte l, ou desann, ou pase lang ou de bò lenn nèg lan konsa. Ou monte l, m ap pale de nèg pwòp, e pa salòp, non, m ap pale de yon nèg ki pwòp. Oh yeah! Ou pase de lenn, nèg lan byen raze devan l, li byen raze boul grenn li, w ap di lan, ou pran lang ou, ou wè de bò lenn nèg lan, lè w pase lang ou tankou se yon, ou pa konn lè w pran yon penso w ap pentire mi an, se konsa lang ou vin tounen yon penso, w ap desann li, w ap monte l de bò lang nan. Nèg sa ka pran malkadi nan men w wi, chi baby. Ou pa mouye. Nèg sa ka fou nan men w. Epi pandan w ap fè sa, w tape lepous ou nan lang ou, ou tape l nan de pwent tete nèg la. Ou pase lepous ou nan lang ou, tape l nan de pwent tete nèg la konsa. Nèg sa ka fou nan men w moman. M gen videyo ti dam sa wi. Bon cheri ou pa pibliye videyo a toujou? Videyo, pibliye videyo. Wi, bon gen videyo chi baby cheri ou pa pibliye. Bon, pibliye lage l nan Haitian Vibe. Bon, e sa nou renmen? E sa nou renmen? Pibliye l nan Haitian Vibe, bebe, fè l mache. Epa, what's private about that? Chi baby, m pa konn kòman lavi sa ye non. Moun ki pou pa pibliye, yo ap pibliye, mezanmi. M pa konn kòman lavi sa fè ye konsa. Sa te fè Mon koko la, men koko chi baby la, nou pa pibliye l, nou pa fè l mache, nou pa lage l nan Haitian Vibe, nou pa lage l nan gwoup WhatsApp. Nou chita. Kòman fè lè se ou menm ki lage koko w nan lari, yo pa ba l pa valè, yo pa ba l valè. Hein, an biznis k ap fèt. Ah, dat pou nou pibliye koko chi. Hein? Mache, yo pa fè sa. M ap mande chak grenn moun ki anba live lan pibliye koko chi baby love la pou nou pataje l lage l nan Haitian Pie. Tapote l Haitian Pie, pataje hey, l. an palan de Haitian Pie, Haitian Pie chéri, se yonn nan paj ki tèlman ban m lanmou Jennifer, ki tèlman ban m Oh, yo pibliye koko anpil wi, yo pibliye koko anpil tèlman pibliye videyo m yo Jenny, I'm telling you. M pa ka konprann. Wozo, ey, men nèg nou an. Men Wozo. Wozo, kòman w ye, Wozo, kòman w ye? Ou konn sa fè mal nan istwa a. Koko pou pibliye yo pa Hey, how can I get Wozo up? Kòman m ka fè Wozo vini? Men Wozo anba live la. Let me see, let me see. I'm gonna put it up. Oh, I see him.